Bonswa, bonjou fanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Se Valina ankò ki tounen nan kay lan. Pa bliye abòne, like, pataje, pataje, abòne, like, pataje. Jodi a, se menm kontinite istwa lavi m nan. Soti nan vye zòn pa vle di lavi w fini konsa, pou sa. Rete nan vye zòn pa vle di lavi w fini pou sa. Medam arete, arete sa! Mwen menm m se yon timoun Site Solèy ki leve. Arete! Afè n ap di Dèlma 6, kwèdèk, TTC, soti kote w soti a, kit se Dèlma 6, kit se Dèlma 2, kit se Dèlma 3. Arete medam! Arete, li pap bon! Ban m antre nan istwa a brèf pou m pa fè, pou m pa ale twò long. M toujou jwenn moun k ap mande m zanmi sou Facebook. Voye envitasyon ban mwen, mande m zanmi, mande m zanmi, men m pa reponn yo. M kwaze, men nan moman m gen chanèl lan la, m di a ban m reponn enpe paske m ap bezwen yo pou m voye videyo ba yo, m ap bezwen anpil view, bagay. M reponn yo! Anpil moun, m reponn anpil moun. Twouve ke, m twouve, bon gen moun m kwaze sou koze yo ye, byen ke, bon, m pa ret sou yo. Men sa m, sa ki pi dwòl la, sa m vle pale a, se 2 medam m kwaze. Bon m p ap di medam non, m pa konn kiyès yo ye. Sof ke mwen Samantha, Samantha, Nadine, Nadine, mwen reponn yo. Premye sa, mwen voye yon videyo ba yo, premye sa yo voye di m, Bonswa bebe m, kòman w ye, kòman fanmi an ye, bagay, m ret Dèlma 6, e mwen gen pwoblèm pou m al lekòl, mwen bezwen rele fanmi m paske gen anpil tire, mwen pa kapab rele yo, tanpri met yon ti kat pou mwen, m ap peye w, tanpri, m ap peye w, epitou yo voye foto yo ban mwen. Arete sa medam, arete l li pa bon. Chache lòt stateji pou nou viv, chache lòt mwayen pou nou viv. Chache lòt mwayen, chache lòt strateji pou nou viv, nou pa ka chwazi bay vi nou konsa. Men non, arete sa medam. Li pa bon. Tankou mwen menm nou kwaze ansanm avèk mwen ok. Men gen moun n ap kwaze avèk li, moun nan gen dwa pran pòz l ap mande e l ap voye kòb ba nou oubyen tou l ap bagay, li pran tout enfòmasyon de nou, li pran tout bagay de nou, voye done ba li, voye done, byen ke nou pa parèt nou, m ka konprann nou pa parèt nou, men arete sa. Mesye yo pap pap yo pap pa pèmèt yo pap gen pitye pou nou non pou yo pa voye gwo bout foto kò yo ba nou voye foto afè yo ba nou epi tou nou menm yap mande nou foto afè pa nou men si nap fèl konsa medam li pa bon e pa sèl nou menm ki sot nan vye zòn. Soti nan yon vye zòn, rete nan yon vye zòn pa vle di lavi nou fini pou sa non! Non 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 non! Gen lòt strateji, chèche lòt strateji pou nou fè. Chèche lòt bagay pou nou fè, pou nou kapab reyisi lavi nou, pou nou kapab reyisi demen. Men non, arete sa medam, arete! Gen moun n ap voye l ba yo ki gen madanm. Gen moun ki gen bon kè k ka fè l. Gen moun ki gen madanm. Lè konsa la nou antre nan yon relasyon avèk moun sa nou kraze fwaye l. Nou kraze fwaye moun sa. Se pa sèl nou menm ki sot nan vye zòn, gen moun ki sot nan vye zòn ki fè bagay la bèl. Mwen menm mwen sot nan Site Solèy. Ya! Bondye fè gras, mwen leve, mwen grandi, mwen marye, mwen gen 2 pitit kounya, map viv nan, map viv Brezil byen ke pa peyi pam, men map viv yon lòt kote. Men medam arete, arete, jan de bagay sa yo pap bon non, jan de bagay sa yo pap bon. Arete, chache lòt strateji, nou bezwen al lekòl, nou bezwen pale avèk fanmi nou, Moun Facebook pa fanmi nou, nou pa rekonèt moun nan, e mande nou mande moun nan zanmi, nou pa konnen l. Ki fè n gentan ap voye pou l met kat pou nou e n ap peye l? Pa kisa n ap peye l la? Pa ki mwayen? Kijan n ap peye moun sa a? Kijan? Lè nou di n ap remèt li kòb la, n ap remèt li kòb la, prete l ap prete nou, kòman n ap peye l li? Kòman n ap remèt li li? Hein, kòman? Kòman n ap remèt li li? M konnen, m konnen kòman deyò a gen anpil mafya vreman. Chache yon lòt mwayen pou nou viv medam. Chache yon lòt strateji. Dèlma 6 pa vle di w fini pou sa. Dèlma 2 pa vle di w fini pou sa. M konnen gen tire, m konn kòman bagay yo ye, men pa mande moun. Pa desann tèt nou, nou gen avni. Nou gen avni devan nou medam. Nou kapab fè yon pakèt bagay, byen ke foto nou voye ban mwen yo, m wè yon pakèt bèl timoun, m pa konn si se nou vre. Bèl timoun nou ye. Chèche bagay pou nou fè. Panse medam, panse, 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 panse. Nou gen dwa gen 20 e 100 dola nan men nou a ayisyen nou fè biznis avèl, achte kilòt, bay plase. Bay zanmi nou kòmanse chèche estrateji, sa ka rive sa pa bon la men chèche yon lòt bagay pou nou viv, pa fè sa arete nou pa konn moun Facebook, nou pa konnen yo, arete sa medam, arete sa. Ya m konnen nou bezwen mete grèf, nou bezwen sesi, bon mwen menm m pa leve nan bagay sa yo. Mete sesi, mete grèf, mete bagay, bon men makiyaj nou wè ti figi m, m rete m senp. M senp konsa, medam arete, tanpri, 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 tanpri sispann. Stop medam, stop li pap bon pou nou. Li pap bon pou nou. Mwen menm tou m sot nan yon vye zòn Bondye fè gras. Tann, tann, pasyante Bondye ka fè tout bagay pou ou. Video a pa long, tchao, bizou m renmen nou anpil, pataje, abone, like.